Nationaliste Intégré d'Haïti. E pozisyon MONI fas a sitiyasyon ke n ap viv jounen jodi a la, li pote apui l avèk tout popilasyon an k ap manifeste nan lari a pou revandike dwa yo pa rapò avèk sitiyasyon peyi a twouve l jounen jodi a la. Kote ke gen yon pwoblèm ensekirite, gen yon pwoblèm lavi chè, gen yon pwoblèm gaz. E pèp la twouve ke dwa yo leze, yo envesti yo nan lari a pou pèmèt ke otorite ki la yo fè reponn avèk revandikasyon yo. Nan revandikasyon sa yo, gen anpil mouvman k ap fèt nan lari an. Èske nou pran yo? Kòman nou akeyi mouvman sa yo? E nou menm nan MONI, nou akeyi mouvman yo paske nou bay apui nou, nou bay sipò avèk tout moun ki pran lari a pa rapò avèk sa ke n ap viv jounen jodi a la. Paske nou di gen yon pwoblèm gaz k ap travèse peyi a la, ki se yon pwodui transvèsal, kote ke popilasyon an twouve l nan yon sitiyasyon difisil, yo pa kapab jwenn gaz pou yo itilize, e sepandan gen machann k ap vann gaz anba ponp yo menm, e poutan chofè moto, chofè machin ki bezwen gaz sa yo pou vakye avèk aktivite yo, yo pa kapab. Lè sa a, li vin nan yon sitiyasyon difisil kote ke pèp la pa konnen egzakteman ki sen pou yo rele, paske yo nan yon kafou difisil kote ke tout sen yo rele, yo pa jwenn anyen kòm rezilta ki pèmèt ke jounen jodi a nou di non, li pa ka rete konsa, fòk pèp la yo envesti yo nan lari a pou pèmèt ke nou jwenn yon solisyon fas a revandikasyon yo. Revandikasyon pèp la anpil, gen gaz, chète lavi an, dola k ap monte an. Nan faz sa yo, kòman nou wè tou lè 3 pwen sa yo sou nan lari an? Egzakteman. Lè n gade kesyon dola k ap monte, kesyon gaz, kesyon chète lavi a, ò donk nou di se 3 pilye pwoblèm ki poze. Ò nou pran gaz la, lè n gade kesyon gaz la, li se yon pwodui transvèsal, e la, kote ke otomatikman pèp la pa jwenn gaz, ebyen tout pwodui yo vin ogmante sou mache a, paske lè machann lan sòti, l al achte, ebyen puiske pa gen gaz, frè machin nan li ogmante, e lè sa a li oblije monte pri pwodui a tou. E lè sa a nou menm kòm konsomatè final la, se nou k peye konsekans lan. E sepandan, gen gaz nan Varreux, gen gaz nan Tò, èske la se pa yon pwoblèm nasyonalis? Èske la se pa yon pwoblèm edikasyon ki pèmèt sitiyasyon sa ke n ap andire a, li parèt difisil pou pèp la? E poukisa? Nou di si gen gaz nan Varreux, gen gaz nan Tò, ebyen kisa k pèmèt ke gaz yo pa ka alimante nan ponp yo? Kisa k fè ponp yo pa ka gen gaz pou ke tout moun ki bezwen gaz pou yo jwenn gaz alèz, san difikilte? Ebyen, nou di nou menm, antanke MONI, nou bay sa kòm sigjesyon avèk otorite yo, li enpòtan chita avèk responsab Varreux e responsab chak pwopriyetè ponp ki genyen pou n konnen ki sa k pwoblèm nan. Èske se pran yo pa ka al pran l nan Varreux a? Èske se paske gen koz ensekirite k fè yo pa ka rive avè l a destinasyon l? Nou di non. Si se sa ke l ye, lè sa a, n ap konnen reyalite a. Men si y al pran l se paske yo pa rive a destinasyon l, ke otorite responsab yo, ke n di lajistis, ke yo mete an aplikasyon pou pèmèt ke otorite yo asime responsablite yo, pwopriyetè yo pran responsablite yo pou gaz la rive nan ponp e tout moun dwe jwenn li san difikilte. Lekòl la repòte wi pou 4 pou mwa doktòb, kòman nou konprann repò sa a? E repò lekòl la, nou kapab di se pa yon bagay k ap fèt nan ane 2022 a la a. Depi lontan, s on pwoblèm de repò de ouverture des classes. Malgre sa yo fèt, pa janm gen yon amelyorasyon, pa janm genyen yon solisyon ki pote. Lekòl t ap ouvè mwad septanm. E se vre ke minis lan chita an konsèy dè minis pou yo di w ke y ap repòte lekòl la fas a sitiyasyon peyi a twouve l jounen jodi a la a. Men èske se sa k solisyon an? Sepandan, malgre repò lekòl la, gen de paran k ap toujou an difikilte pou ta voye timoun lekòl. Paske gen paran ki pa menm gen chans pran bilten nan direksyon lekòl yo pandan ane 2021 an la. E se kòmsi pa janm gen anyen k ap pote kòm solisyon. E malgre lekòl la repòte, m t ap poze yon kesyon, kisa konsèy minis lan fè fas a konsta ke yo fè pou yo repòte lekòl la? Se koz ensekirite? Se koz lavi chè? Se koz pwoblèm gaz? Men kisa yo di pandan lekòl la repòte a, yo chita an konsèy de minis pou gade, nou di enben piske lekòl repòte, ann chita ansanm pou n wè kòman n kapab rezoud pwoblèm ensekirite a. Ann chita ansanm pou n di kòman n kapab rezoud pwoblèm gaz ki gen anndan peyi a. E de la, lè sa n t ap di y ap fè yon travay serye. Men sinon, pa janm genyen anyen ki fèt pou rezoud pwoblèm ensekirite, pou rezoud pwoblèm gaz k ap bay pwoblèm nan, pou rezoud pwoblèm lavi chè a, se kòmsi lekòl la pa t bezwen repòte ditou.